Benediksyon Mèt lavi an sou ou e sou chak moun ki gen chans pou gade yon videyo parèy. Non m se Mesye Evangeliste Ankade Zachi. Nan peryòd sa a, mwen vin pale n enpe de kèk bagay ke nou tande sou mirak. Fò souvan, anpil moun di, yo menm yo pa nan kesyon levanjil mirak lan. M ap poze tèt mwen kesyon, kisa ke yo vle di egzakteman? Oubyen, ki kote ke yo menm yo vle ale? Sa yo konprann tou de levanjil. Pito nou di m se paske mirak y ap ban nou jounen jodi an, li pa yon mirak ki soti lakay Bondye tout bon vre. A, sa fè nou pè, nou ta di non, nou pa nan kesyon levanjil mirak lan. Paske, sa n ap viv la yo, petèt, yo pa soti lakay Bondye. Vwala, mwen ka dakò avè nou. Men levanjil an swa pa preche san mirak. Apot Pyè rale epe l, li koupe zòrèy Makis. Jezikri sèlman pran moso zòrèy lan, gen vèsyon ki di l li pase labou ladan l, li kole l, men gen vèsyon ki di l tou sèlman Kris kole l. Tout moun etone, kòman sa fè fèt? Sa s on mirak. Kèk pen e kèk ti pwason pou anviwon 5000 moun ka manje. Di m kòman w ap kapab fè pou moun sa yo ka manje. Alò, sa k pral rive, Kris pral sèlman adrese l avèk Mèt lavi an, e vwala, pen yo pral miltipliye, pwason yo pral miltipliye. Sa ankò, anviwon 5000 moun manje, se yon mirak. Aprè lanmò de Jezikri, premye bagay ke l fè pandan ke l desann anba latè, li pran kle sejou dè mò nan men dyab lan. Sa a se yon mirak, pa vre? Men apre kwa, resisite l resisite, li tou monte avèk tout moun ki te mouri avan ke l te vin sou latè yo. Li monte avè yo, l al mete yo egzakteman nan yon pozisyon pou yo tann mwen menm avèk ou menm ki gen pou vini. Kèlkefwa yo rele yo paran donè. Menm jan nan maryaj genyen donk les filles d'honneur, les parents d'honneur. Ebyen se konsa ke yo menm yo rele moun sa yo. Sa a se yon lòt gwo mirak. Tranbleman de tè pase, pòt tonm yo, m ta di tonm yo louvri, ebyen Kris resisite. Tout mò yo resisite tou. E vwala, li monte avèk yo nan jou ke Kris li menm li resisite, li monte dan le syèl, Kris monte avèk yo. La a, se yon lòt mirak. M konnen byen, yo ba ou anpil, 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 anpil pawòl. M konnen ke yo fè w pè. Yo fè w pè, se vre. Se sa k fè w ap di ou pa vle sa. Ou pa vle kesyon levanjil mirak lan. Men gen youn nan gwo mirak k ap gen pou rive fèt ankò. Se kantèske Kris li menm li fè gran retou li, e retou sa a, lè sa a mwen menm, ou menm, e yon lòt ankò ap jwenn chans pou leve tou vivan. E si n ta gen, si n pa ta gentan mouri? Si n ta gentan mouri, n ap gen pou n monte apre son twonpèt lan. E vwala! Men sila ki an vi yo, anpil nan yo pral twomatize, paske yo pral gen rèl sou tout latè. Anpil moun pral pèdi lavi yo. Lè sa, se pral yon gwo mirak. Alèy nou, anpil moun pral viv sa. Sa vle di, levanjil ankò, li pa preche san mirak. Nou konn sa? Pou Elize te travèse larivyè Jouden, se mirak ke l te fè. Priye pou gen don de disèneman. Kantèske òm sa yo parèt devan ou? Ou menm pou ka konnen èske yo vyen de Dye. Paske Dye di nan pawòl li, se pou nou sonde espri yo. Sa vle di, mirak la egziste, men se kisa ki nan ou pou mirak sa a rive fèt vre.